Rasin. On vrèman bèl mizik. Sa gen konbyen tan? Sa ka gen 3 zan. 3 zan sa ka gen. Men malerezman m pa gen chans tande mizik sa. Ah e pa ti bagay piti. E pa ti bagay piti. M pa konnen m ap pran nimewo telefòn ou m ap voye l ba ou. Pa gen pwoblèm. Antouka, kounye a la pou kanaval sa, kòm nou deja nan semèn kanaval la, èske p ap gen videyo? Videyo a la, m sipoze gen jodi a menm. Sa vle di ou gentan fini avèk tout choute? Wi, m fini avèk tout bagay nèt. Donk se enpòtan. Alò ke m wè nan kanaval la, jan nou t ap pale toutalè a, ou anbrase tout pwoblèm ki genyen nan sosyete a nan moman la, e ou preche linyon nan kanaval la. E ou panse ke linyon sa a li posib? Linyon an, li ta kapab enposib, men se nou menm ki pou chache l met nan nou menm. Depi nou chache l met nan nou menm, nou panse tout sa k mal yo, se yon deviyasyon l ye pou nou. Nou panse avèk inyon an, nou vle metrize sou yon seri de bagay. Nou vle, nou konnen gen Bondye avan, gen lèsen. Gen yon seri de bagay, si w fè l pi devan, se ou menm ankò k pral peye l. Depi nou panse l konsa, m panse peyi a ap byen mache. Se enpòtan. Paske sa w di a se enpòtan. Paske kèlkeswa sa w fè, w ap peye. E m panse ke linyon ke w ap preche a nan moman an la, m panse se li ki t ap bon ni pou Senmak, ni pou Latibonit, ni pou peyi a. Piske nan sa nou ye jounen jodi a la, si nou pa ini nou, pa gen anyen ki ka fèt, pa gen ankenn chanjman ki ka fèt. Se sa l ye. Paske sa k fè e fason sa a menm m ankadre pou m chante depi nan lekòmansman, mwen menm m pa gen pitit fi, M gen 3 pitit gason. M sansib pou tout pitit fi, pou tout gason. Kèlkeswa se yon jèn gason ki t ap goumen avèk yon jèn gason parèy li, petèt li te gen yon manchèt nan men l oubyen l gen yon wòch li voye l sou lòt la, l bay lòt la yon kout wòch, oubyen l gen yon zam li tire lòt la, m santi sa fè m mal jis nan zo paske sa k mouri a se pèdi m pèdi l. Sa k ap batay la pi devan yon lòt ka viktim li tou. M pa ta renmen viktim nan menm. M ta renmen tout moun viv tankou moun. Se enpòtan. Alò, e apre kanaval la, donk ki pwojè ke Manbo Za genyen pou ane a? Apre kanaval la la, m gen pwojè m sòti yon 3 mizik. Yon demo? Wi. Men se kilè w panse l ka sòti? Pandan peryòd ete a oubyen apre ete a? Pandan kanaval la fini la, m pap pran anpil tan. Apre yon 2 semèn, m panse m ap gentan nan stidyo. Ah, w ap nan stidyo. Sa di ke, sa di se peryòd avril, mas avril w ap gentan pare. Wi. Se enpòtan. Ebyen donk, si w gen yon dènye mesaj pou w ta pase, kisa l ta ka ye? Dènye mesaj ke m pase, bon, m fè tout moun Senmak konnen ke m renmen yo, epi m salye tout moun dèyè moulen, moun Pontanbou, moun Senmak antyè. Epi, m salye tout moun k ap travay nan radyo Tèt a Tèt, radyo tele Tèt a Tèt. Non, se radyo Tèt a Tèt, Tele Amani. Radyo Tèt a Tèt, Tele Amani, m salye nou tout, an jeneral, k ap fè yon gwo travay anviwon.